bonsoir tout le monde. Kòman nou ye? Jodi an la bèl resèt kwizin retounen lakay ou maten an la byen bonè. M pote pou ou kòman ou kapab prepare yon potaj oubyen yon pire pou kapab pran l sitou le maten, k ap ba ou fòs. Granmoun pran l, timoun pran l, sa byen, sa ap byen desann. Avan ke m kòmanse, m pa ka pa remèsye tout abòne mwen yo. M ap di nou yon gran mèsi paske nou toujou rete fidèl avèk chèn sa. Mèsi a tout moun ki gade videyo m yo, mèsi a tout moun ki toujou pataje videyo yo. M ap mande w kontinye fè sa, ou p ap regrèt. Ok, kounye a la, an nou gade kisa ke n ap bezwen pou nou kapab prepare potaj sa. Dabò, n ap bezwen pòmdetè. Mwen genyen pòmdetè la, mwen genyen malanga. M ap mete malanga ladan. Si ou kapab mete yon ti bannann gwòs bòt ladan tou, k ap trè bon. Mwen genyen 2 koulè pwavwon ke m ap mete ladan. Mwen genyen yon ti bwa seleri, e m genyen yon ti pèsi. M genyen 3 dan lay la. E answit, mwen gen yon ti sèl pou mwen mete ladan. Mwen gen yon bon epis ayisyen m pral mete ladan ki pral fè l byen gou. E apre sa, mwen gen yon ti fwa. Sa se fwa kabrit ke li ye. Ou kapab mete nenpòt lòt fwa ladan. Apre sa, mwen gen yon ti fèy, mwen gen kawòt, mwen gen 2 grenn kawòt. Te ka mete kreson, men mwen mete fèy sa, e m ap mete yon ti joumou ladan tou. M ap ajoute yon ti joumou ladan. E apre sa, m ap bezwen yon blender pou m kapab blende l. Donk, se tout sa yo ke n ap bezwen pou nou kapab fè preparasyon sa. Kounye a, mes amours, n ap kòmanse. N ap mete, nou pral mete yo bouyi. N ap mete tout ansanm. N ap mete tout. Nou hache yo an katye oubyen an brinwaz. Epi, n ap mete yo bouyi. Sa yo kapab bouyi konsa. Sa ki gwo yo, n ap koupe yo, men sa ki piti yo, nou pa bezwen koupe yo. Yo p ap gen pwoblèm. N ap mete yo. Tou mete lay la. Tou mete lay la ladan. Mwen mete. Nou konnen m pa renmen mete sèl nan sèl kou. Paske mwen menm m pa renmen manje gwo sèl. Si li merite yon ti sèl, m ap mete l ankò. M ajoute epis mwen an. Epi, nou pral mete dlo ladan l epi pou nou mete l nan dife. Kounye a, mes amours, chodyè m gentan nan dife la. M ap mete fwa m nan ladan l. Mete fwa mwen an ladan. Ou kapab ajoute yon pye pwawo ladan, k ap trè bon. Kounye a la, m ap kouvri li la. Yon lòt moman, m ap retounen vin ladan pou m wè kòman li ye, si li kuit. Kounye a, mes amours, m kwè ke potaj mwen an prèske pare la. M ap etenn dife anba l. Daprè jan m ap gade la, kondiman mwen yo kuit, vyann mwen kuit, legim yo kuit. M ap etenn dife an. Tout kuit, yo kuit, yo menm kraze menm. Yo byen lage la, fwa m nan kuit, tout bagay mwen kuit. Ou menm k ap gade videyo sa a, pa ale san ou pa kite yon like pou mwen. E m ap mande w pou w abòne, si ou poko abòne, ou poko fè sa, m ap mande w pou fè sa kounye a la, epi pataje videyo a pou mwen ak zanmi w, fanmi w, pou fanmi bèl resèt kwizin nan kapab agrandi. Ok, tout bagay mwen yo kuit la. M ap kite l fè yon ti refwadi tou piti, epi apre sa, m pral blende l. Ou menm ki gen yon timoun ki mal pou mache, timoun nan pa gen fòs, ti manm li fèb, ou kapab fè ti manje sa yo pou timoun nan le maten. L ap itil timoun nan. L ap itil timoun nan, l ap ba l fòs. Yon timoun ki te, ou te fè alètman pou li, apre alètman, ou kapab ba li ti manje sa yo, y ap itil li. Ti manje sa yo ap bon pou li. Se gade w ap gade, w ap wè pitit ou fè dan byen vit, byen rapid, w ap wè pitit ou mache byen rapid, san l pa malad, san l pa gen dyare, san l ap plede malad ba w pwoblèm. Fè bon ti manje sa yo bay timoun yo. Fè bon ti manje sa yo ba yo. L ap ba yo fòs. L ap ba yo fòs. Ou menm granmoun ou kapab pran l tou. Ou santi w fèb. Ou santi w feblès, ebyen pran sa yo, y ap itil ou wi. Y ap bon pou ou. Y ap bon pou ou, mezamou, y ap bon pou ou. Kounye a la, kisa m pral fè la, ti doudou m yo, m pral blende yo. Ban m wè si l pa manke sèl. Byen bon, byen gou. Li byen gou. Kounye a, mes amours, m ap mete, te kòmanse mete yo nan blender a, m pral blende yo la. Li cho. M ap mete tout nan blender a pou m blende yo la. Pou m fè pire mwen. Menm lè yo an gwo mòso, sa pa pwoblèm non, paske yo byen kuit. Yo byen kuit. M ap blende l an 2 fwa paske li p ap kapab pran li. Kounye a la m ap blende legim mwen yo. Jan n ap gade la men Lili, pire mwen an li pare. Donk se pire sa ke m te pote pou nou maten jodi an la. Se li menm mwen te pote pou nou. Pire mwen an pare. Timoun nan mal pou mache nan men w, san dout se ti manm li ki fèb. Pa ezite fè ti pire sa yo ba li, se gade w ap gade w ap wè pitit ou leve l kouri l mache. Pa ezite fè l ba li. Menm lè ou p ap ka ba li l chak maten, men ou kapab ba li l omwen 3 fwa pa semèn, l ap vrèman bon pou li. Ou fèb, ou anemi, ou kapab trete tèt ou. Ou kapab trete tèt ou avèk bon jan ti manje sa yo ke Bèl Resèt Kwizin ap pote pou ou an, mes amours. Ou menm ki t ap gade videyo sa a, depi nan kòmansman rive jiska lafen, mwen remèsye w. E mwen remèsye w lefètke m konnen ou p ap kenbe videyo sa a pou ou sèlman, ou pral pataje l avèk lòt moun. E m konnen tou, w ap kite yon like pou mwen. Mèsi ak tout abòne m yo. Pa ale non, san w pa ban m abòne a. Pa ale san w pa abòne ak Bèl Resèt Kwizin, ou p ap regrèt paske nou gen sipriz pou ou. A la pwochèn pou yon lòt bèl videyo konsa de bèl resèt kwizin, mes amours.